Bliye non m. Se Franck Letoy Estimé. Gen yon bagay m aprann nan moman sa. Chak segonn enpòtan nan lavi nou. Chak segonn e kontribye ak echèk nou. Chak segonn tou kontribye avèk avni nou. Men sa k pi enpòtan nan vi a, nan chak segonn sa yo, konnen kisa w ap fè pou kapab fè mye de ou menm. Konnen kisa ke w ap fè pou kapab viv mye. Men, lòt bagay ki enpòtan, sispann met nan tèt nou, se yon moun ka pral vini pou retire nou kote ke nou ye a. Sispann met nan tèt nou, se X ou Y ka pral fè nou fè siksè nan vi a. Men siksè a depan de nou menm menm. Sispann jete oubyen bay yon moun responsab chak defèt ke nou fè chak jou. Chak bagay mal ki rive nou, nou toujou chwazi yon moun pou nou bay kòm koupab. Men efektivman li pa konsa vre. Men siksè nou, echèk nou, li depan de ki chwa ke nou te fè yè ka pral kontribye nan avni nou. Yon sèl bagay m ap di nou, toujou rete pozitif. Toujou fè sa k mye de ou pou kapab viv bokou mye. Paske n ap viv nan yon monn ki ase kritik. Men, tout travay gen yon fwi. E depi w travay, w ap rekòlte le meyè de ou menm. E m p ap di nou bon kouraj, men sèl sa m swete nou, siksè a chak moun k ap pral gade videyo sa.